Toujours les yeux fermés, baby. Ok, maintenant. Ça va? Je peux? Tu peux l'ouvrir. T'es sérieux, Fedner? Ben oui, baby. Je crois pas. Tu mérites tout ça, ok? Eh! Oh non, je t'aime trop. Moi aussi, bébé. Je t'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Bon, disons, tu sais que tu es toute ma vie, disons. Là-dessus, il n'y a pas de doute. Mon amour, j'aime ça, franchement. Je Et il y en a d'autres choses encore. Encore? Non, je peux pas te le dire Mais avant, laisse-moi te féliciter. Viens, tu restes ici. Je vais te féliciter. Manje mwen. Non, mwen mèt desann sa. Ou mèt ouvri zye w, baby. Oh, bebe! Ou pa t di m si w t ap achte l pou mwen. M pa t bezwen di w sa. Sipriz, Manou. Oh, mèsi, mon amour. Oh, li vrèman bèl. M vle di w sa, baby. M renmen w anpil. M renmen w tou, cheri. E ou se fanm pa m. E pa lontan, maryaj Mickey e Manou. Oh, mèsi, baby! Ouh, kounye a la fò m al kòmanse met men m konsa, ok? Alèz, fò mete l anlè. M renmen sa, baby. Dam, dam, de, dam, se de, stop, e, ti, ti, de. Tu sais quoi? Tu es un bon garçon. Ça fait chaud au cœur, franchement. Tu es mon homme et je t'aime. Et je le serai pour toute la vie. Pour toute la vie. Ok, baby, tu dois toujours savourer. Di bebe. Ou menm ki pèdi, baby. Mwa! Men an bèl wi, cheri m nan. Mèsi, mon amour. M gon lòt bèl sipriz pou ou. Kwa ankò? Deyò lari ye. Waw. Ok, baby? Bebe, e ou m t ap tann nan pou m te sòti. M pral wè doktè. Ou vle al wè doktè jodi a? Wi. Sa k pase? Ou pa ka tann? M pa ka tann, mon bon ti Marcus. Mwa! Bon, ale, cheri m nan. Ok, baby.